Bom dia a todos. A solidariedade é uma marca do povo brasileiro. Há pouco tivemos uma missão também no Líbano. Temos uma antiga no Haiti que findou-se há pouco tempo. Há menos de uma semana, recebi a informação de um pedido dos nossos irmãos haitianos. Rapidamente, com as Forças Armadas, com o nosso corpo diplomático, entre outras instituições, essa missão foi rapidamente programada. Hoje aqui eu cumprimento este pequeno contingente, mas que tem uma grande missão, um grande simbolismo que orgulha a todos nós. Cumprimento-os então pelo voluntarismo nessa oportunidade. Vocês realmente orgulham a todos nós brasileiros. E o que a gente mais deseja agora, todos os 210 milhões de brasileiros, que vocês tenham sucesso nessa jornada e que Deus os acompanhe neste momento que aqueles nossos irmãos haitianos ainda sofrem com mais uma catástrofe. Muito obrigado a todos. Nan peyi lòk la, Jovenel Moïse rele m nan telefòn. Li ban m ti non ke m abitye nan Nòdwès, li di m, Bob, mwen avè w pa t dwe rive la. Ou se nèg Nòdwès parèy mwen. Men fè sèten nèg yo fè w patisipe nan fèmen pouvwa nan men m. Ou te bezwen mete m ajenou, m ajenou. Se ou k ka pale ak nèg yo pou leve m. Quelle humilité! M di misye, sa m fè prezidan? Mesye m prè pou m ban nou 95 pousan pouvwa. Pale ak nèg yo pou mwen. La petite histoire devient la grande histoire sur le plateau. Bob, pale ak nèg yo pou mwen. E m fè yon 30 a 40 segonn m pa pale. Misye di, ou nan telefòn nan? M di wi prezidan. M di prezidan m pral fè yon bagay ke m pa janm di la. Nèg yo pap kwè ke mwen menm avè w nou gen fran pale sa sou kesyon sa. M ap fè yon lòt apèl. M envite tout zanmi yo vin lakay mwen. Nou chita ansanm. M di mesye, m ap oblije mete prezidan sou speakerphone pou m fè l reprann mesaj. Lè sa kiyès ki te la? Non, m envite, ou konnen. Depi m di, yo konnen les grands ténors de l'opposition. Tout nèg ap tande prezidan Jovenel. E gon plim avèk papye nan men nèg yo, y ap mete kesyon pou m poze. E tout nèg ap tande. Ki kesyon w te poze? M di prezidan, tout nèg di se mantò ye. Ki garanti m genyen ke si omwen nou retrakte, si omwen nou obtanpere, ke w ap mache nan lojik la? Kisa prezidan reponn? Misye di m, m vle w jwe wòl avoka m. Nou sot menm kote. M ka pa kwaze a nèg opozisyon, men m ap kwaze avè w. N ap gen kwaze nan Nòdwès. Fè sa pou mwen. E li te antre nan pitye m. E m di mesye, nou gen de chwa. Si nou pa aksepte mache, misye ka vin vyolan kounye a. Paske misye tankou se yon koulèv ki anndan twou li, e li bezwen sòti, nou pa ba l chans pou l sòti. E m di misye, men ki garanti w genyen piske se lentènasyonal k ap soutni w? Misye di, ou mèt pale ak nèg yo, ou gen kontak. Ou konn sa k pase? Dènye apèl m ak Jovenel, misye fin retounen rele m. 10 minit aprè m fin pale avè l, lentènasyonal rele m. Tu as eu le président au téléphone? M di, bien sûr. Je viens tout juste de lui parler au téléphone. Qu'est-ce qu'il t'a dit? M di, men sa l di m. Ok, nou dèyè sa l di w la. M reyini lopozisyon ankò. Nèg yo di m, se tèl anbasadè ki te rele w? Mande misye o non de kiyès l ap pale. M rele misye ankò, l di l ap pale o non de tout misyon diplomatik yo. Poz. Les plus importantes. Sénatè, poz. C'est-à-dire, le président Jovenel était prêt. Prêt. C'est-à-dire, le Se pa bagay pou le problème, anpil moun ap anvi, ap mal tande l, men il était prêt. On est là pour parler la vérité. Il était prêt. Le problème n'était jamais le président Jovenel Moïse, mais l'opposition. Il était prêt. Non, m ap di l, se yon verite. Le problème était l'opposition. Le problème était l'opposition pa ka antann li. Yo mande m pou mwen anbasadè yo panse ki à la base de pwoblèm lan. Séance tenante, mwen rele anbasadè a, mwen rele seksyon politik la. M di, mwen dwe rankontre tèl anbasadè. Yo di m, oh, senatè, se difisil, nou gen ijans. Yo rele anbasadè a, yo mete l sou liy lan. Anbasadè, Evalia, se konsa ke anbasadè rele. Evalia, dis-moi. M di, vwala, m gen ijans pou ke mwen rankontre w. Li di, Evalia, viens chez moi vendredi. Et l'opposition recherchait quoi alors? Se sa k pwoblèm mwen. E jodi a, se yonn nan pwoblèm ke mwen te vin gen avèk lopozisyon. E ni mwen ni Kilibasyen. Une autre petite question ke m ta renmen poze w. Yo di ke prezidan Jovenel te aksepte pou l ba ou menm oubyen senatè Quai Bastien. Sa se nan dènye moman yo. M ap pale w lè peyi lòk. Lè peyi lòk. Anbasadè a, kite m fini sa, yon segonn. Anbasadè a envite m lakay li vandredi. Li di m vini sèl. Paske m gen yon langaj diplomatik m vle pale avè w. M ta renmen se ou k tande l. Lè m rive, nou chita n ap pale. Kesyon kilti diplomatik. Bien sûr, li di m, Evalia, laisse-moi te dire, èske w konnen anpil nan nou te di eleksyon bon. Wi. Se eleksyon sa k akouche Jovenel, wi. Èske w panse nou menm ankò ka di menm eleksyon sa pa bon, Jovenel pa bon? M di non, m pa kwè. Li di, enben, mentnan, bay tout moun yon pòt pou yo sòti. Aksepte deal ak Jovenel, e ke lentènasyonal ap sòti onorableman, w ap sòti onorableman, epi Jovenel ap sòti. M di l, m pa ka pran responsablite a. Li di, pran telefòn, al fè huis clos avèk kòlèg ou yo. M fè huis clos a telefòn, li pa mache. E li di m si ke ou aksepte mache, m ap fè Jovenel vini la kounye a. Pou ou menm avè l jwenn akò a o non de lopozisyon. Se ke m pa t abilite a fè a. Sa vle di rès manm opozisyon an pa dakò ke w fè sa. N ap jete misye, misye ap tonbe kanmenm. Se t on ilizyon, misye ap tonbe kanmenm. Nou mèt kontinye peze, misye ap tonbe kanmenm. Donk nou pase 3 mwa peyi lòk konsa. Nou rive la. Epi finalman, 2019, apre anpil echèk, ke chak fwa m fas a yon reyalite, m pa ka bay rezilta. Paske m monte kongrè ameriken, nan sena ameriken, m tout kote, m ap pale, m ap pote mesaj, m nan tout anbasad, m ap pote mesaj. Yo toujou di m fò m jwenn yon antant, fò m rantre nan yon fran dyalòg, yo pa ka dechouke yon prezidan pou yo mete nou kòm sivil. Men nan finalman, lè m pa kapab, 2019 an desanm, m envite tout opozisyon lakay mwen. Les ténors. Lè m di tout opozisyon, tout moun konnen kiyès. DIRPOD, Non, pa DIRPOD. Lè sa m te nan SDP. Sektè demokratik e popilè. Les plus importants, les dirigeants. M di mesye, ban m di nou. N ap fè yon wout ansanm. M se yon nèg ki gen 3 fasèt. M gen yon fasèt diplomatik. M sispèk n ap fè m echwe sou teren diplomatik la. M gen yon fasèt politik. M vin kwè ke m prèske echwe sou li. M rete yon grenn bagay ke m ka deal avè nou, fasèt militan. Si m abandone batay la, n ap di m trayi. M ap rete nan wout la avè nou pou m fè prèv de fidelite, men m konnen m ap pèdi. Èske se a se moman la ke w te fè silans? Byen si, m di m konnen m ap pèdi paske sa n ap fè la a, li pa nan okenn liv de syans politik. Ban m poze yon kesyon, senatè Evalea Beauplan. E yo menm, kisa yo t ap chèche? Yo panse, petèt se yon ilizyon, m di w sa deja. M pa ka kwè yo mechan, yo panse Jovenel ap tonbe. Kapitilasyon total la. Se ke Jovenel ap tonbe. Mwen, anndan mond diplomatik la, mwen pa wè kote Jovenel ap tonbe. Ban m poze yon kesyon dirèk ankò, e mentnan ke Jovenel tonbe, yo ankò nan lari a. Se sa vle di? Vwala, se sa k fè w wè se te ilizyon. Nou pa t menm pare pou nou absòbe chòk sa k ap vini. Pa menm tonbe, asasine, donk mouri. Asasine. Se ke nou pa t pare. Laprèv an è byen grand, sosyete ap asiste nou. Se kounye a anpil moun ap di, a, Beauplan te gen rezon, Kelly te gen rezon, tout moun te gen rezon. Men il est trop tard. Pandan w pale de senatè Kelly Bastien, li te sou plato a, se te premyè kesyon ke m te poze li. Li te di, e, mesye nou pa ka antre nan palè a pran prezidan Jovenel, menm si leta pa mouri, nou pap ka antre nan palè a konsa, fòk nou chita avèk prezidan pou nou diskite. Pèsòn pa t vle tande rezon e yo te menm mete li nan se, deyò nan sektè demokratik la. Se sa k te mete Kelly nan pwoblèm. M al defann li, mwen redi l ankò, men sa Kelly vle eksplike. Yo pa tande. E se an solidarite, se nan bay Kelly solidarite ki fè mwen menm m deyò tou. Nèg yo mete nou deyò? Non, yo pa mete m deyò. Yo te vle kenbe m. Men m di pa gen Beauplan san Kelly Bastien. Kelly pap deyò, Schiller deyò, Manès Louis deyò pou Beauplan anndan. Nou tout ap anndan. Si se Beauplan sèlman pou ki anndan, m ap deyò tou. E se solidarite sa a, solidarite sa a, mwen bay Kelly Bastien ki mennen m deyò. Paske Kelly vin yon bèt nwa. Pou yo menm Kelly di l pouvwa a. E poutan, se t on lojik. Jodi a tout moun anvi tande sa.